Oh na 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 na, Lord have mercy. Blood, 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 them bacchanal. I spin on the beat again. Instagram follow, sou Facebook follow, sou Twitter follow. Veye m ap veye w tande. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se Belle Angel, m espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, se yon plezi pou mwen pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne fidèl Belle Angel yo ki pa janm lage, ki toujou la, k ap sipòte n. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri doudou, mèsi pou sipò nou, mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne, mèsi avèk ou menm ki fenk pral abòne, ki fenk pral antre nan fanmi an. Byenveni ti cheri doudou, rete la pa ale, ou deja nan team bèl moun. Ok, pa bliye klike sou ti klòch la lè w fin abòne pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo sou telefòn ou, kèlkeswa kote w ap gade bèl. Ok. Pataje chanèl la avèk yon lòt zanmi pou fanmi an kapab grandi. Kite yon like, yon kòmantè ki se opinyon pa w, sa enpòtan anpil. Di nou sa w panse, kòmante sa w vle san w pa manke nou dega, paske si w manke m dega, m ap voye w bay YouTube, YouTube menm ap fè sa l vle ansanm avè w, mwen pou ryen. Se YouTube ki di l depi w fè yon move kòmantè, l ap voye w anlè epi l bliye atrap ou, se pa Belle Angel. Ok, an nou rantre nan videyo a mes amours. Men bèl pòs yo fè mes amours, men bèl pòs, Jenny Queen ki fè pòs sa yo, men bèl travay ki fèt nan JS. Si w poko pran sèvis paw la, c'est le temps pou n al pran sèvis nou nan JNS. JNS, ok? Konsa m wè l ye, JNS. M pa nan pale anglè. JNS. Ok! Se bon sèvis sa yo bay. M pran l ak tout foto Queen nan, se paske m pa vle nou di, oh m al pran foto lòt studio pou m ka vin mete pou vin fè pwomosyon pou Jenny Queen. M konnen nou wi. Depi yon bagay bon, menm lè nou wè l bon, nou p ap pale de li. E lè moun nan fè bagay ki pa bon sèlman, se la nou pran plezi nou. Aprann ankouraje moun lè moun nan fè efò. Lè moun nan fè efò, aprann ankouraje l menm lè w pa fan ni. Lè l fè tenten, ou voye moute, ou bat bravo. Ou danse, ou ponpe, men lè moun nan resi fè yon bagay ki bon, pale de li tou. Menm si w pa pale, omwen w ka di, dat l ap fè kaka omwen l resi fè yon bon bagay. Li resi fè yon bon bagay. Men w pa ka di sa, ou pa gen kouraj, ou pa gen ase de kouraj. Kòman Chachou, kòman Chachou te ka di nou pa gen ase de kouraj pou nou pale lè yon moun fè yon bagay ki bon. Nou pa ka felisite moun nan, si nou felisite l, nou p ap rele sè entèl, nou p ap rele madam entèl, nou p ap rele mesye entèl. Èske nou rekonèt men sa? Anpil nan nou toujou renmen atis yo, nou renmen aktris yo, men nou pa konnen yo byen. Ti men sa ki sanble avèk yon ti pye poul peyi ki pa janm vle kwit nan dife a, èske nou rekonèt sa? Èske nou rekonèt men atis sa ki la a? Ti zong ou pa ta di se zo pye poul peyi ki pa vle kwit nan chodyè. Nou konn wè jan dwèt poul peyi di, se konsa ti zong sa yo di. Men zong lan byen fèt. Zong lan byen fèt, menm si dwèt yo sanble avèk pye poul peyi, zong lan byen fèt. M ap kite nou devine non aktris sa, an nou pran queen nan. Men queen nan mezanmi, bat bravo pou queen nan, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Moun nan fè yon gwo efò. Lè moun nan fè efò mezanmi, aprann apresye efò moun. Sa pa vle di ou gentan konvèti, ou soti nan Brezil, ou tonbe nan Ajantin. Non. Men si Ajantin bay yon bèl gòl, bèl gòl, omwen fòk nou ka di wi l fon gòl. Men malgre nou wè l avèk je nou, nou pa renmen apresye lè moun fon bagay ki bon, tèlman nou fan, tèlman nou malad nou menm fanatik. M konnen gen anpil moun la ki pral tèlman mete nan lavi m, m ap tann tout avoka bò katedral yo ka vin pale anpil anba ti tèt pòs mwen an. M ap tou fè nou konnen ke chanèl sa se pou mwen, li rele m chè mèt chè mètrès. M kreye l sou telefòn mwen. M fè tout afè m sou telefòn mwen e telefòn sa m t achte l pou 350 dola. Kounye a l pa bon, m byen bezwen achte yon lòt. Anvan w vin pale anpil, vin fè tenten anba ti tèt chanèl mwen an, m ap fè w konnen ke m pa prete telefòn nan men w. M screenshot sa m vle, kòman yo di screenshot? M pa konnen. Oubyen screensat. Anmwey! M ap ba nou kote menm pou n al pale, ok? M ap ba nou kote menm pou n al pale. Lè moun nan fè bagay ki bon, fòk nou aprann apresye sa k bon. Omwen n ka di sa bon. Yes! Li te pran mari zanmi l. Wi, li te pran mari zanmi l. Li te pran l, li te pi renmen l, li pran l. Zanmi an kite l ba l, zanmi an toujou ap viv, zanmi an ap byen pase. Jiska mentnan zanmi an ap byen pase dan le Senyè. Mwen se fanatik Fed, ok, m se fanatik Fed, m ap sipòte Fed de 0 rive jiska yon milyon, konbyen milyon. Ok? Men sa pa vle di si m wè yon moun fè yon bagay ki bon, pou m ret an silans, pou m ap gade, pou m ap fè menm jan ansanm avè nou, m ap fè trèt. Pou m di bagay la pa bon. Yes lè moun nan fè tenten an k pa bon an lè l voye lè l voye keke a menm kote a tou voye tè sou li pou li tou. Men lè moun nan fon resi fon bagay ki bon fò n ka pale de sa tou. Sa pap fè nou pa mesye entèl ni madam entèl. Ok anndan ti tèt studio sa n ap jwenn bèl rad gon seri de rad la m wè la rad sa yo pa pou tete bolatcha lè m di tete bolatcha tete moun kòmsi tete w ap gad atè sa e pou tete pwenti. Moun ki gen silikòn, moun ki mannken, yon seri de rad la pa gen devan ou pa gen dèyè, de ti kòd ki mare yo, paske m wè sou paj GNS la menm, kote yo pibliye rad yo, foto yo, tout bagay, yon seri de bagay, tèt chaje. Ti studio a bèl mezanmi. Pou moun k ap rele studio a ti kounouk, ti koridò. Ti chanm twalèt. Mezanmi pa de bagay non moun yo pa di ti tèt studio moun yo. Ti chanm twalèt, ti koridò, ti kounouk lan. Antouka moun nan fè yon premye pa, li fè yon premye pa. Ou pa janm konnen petèt demen si Dye vle ka fè youn ki pi gwo ke sa, li ka gen plizyè, li ka gen yon gran antrepriz, li ka gen yon lekòl menm pou l aprann moun. Ou pa janm konnen kisa ki rezève dèyè. Se toujou, ou toujou kòmanse piti pou kapab vin gran. Pa gen moun ki nèk kòmanse k devlope boum! Li fon yon gwo bagay li fini. Li te kòmanse pase mizè dè le debi, kounya la menm, li vin gran, li vin fè gwo bagay. Se nan ti piti pou kòmanse pou vin fè gwo. Anvan w te kanpe mache, ou te chita, lè w fin chita, ou rale, ou tonbe sou vant, ou kenbe kanpe, apre sa w mache. Men pa gon moun ki rete konsa ki tou fèt tou bon. Men mèt dwèt yo, men mèt dwèt poul peyi a, men aktis la, ok, la zuzu, ok, men zuzu nou an, men zuzu an, men zuzu an, se pou li dwèt yo te ye, m te kite nou pou nou devine, bon, m panse ke nou te wè, gen kèk moun ki te gentan sou men yo, ok, men zuzu a, zuzu a t al pran sèvis pa l, li fè cheve l, li fè zong, li ankouraje Jenny Queen avèk Strong, se byen, se byen nou bat bravo pou zuzu nou an, pou zuzu nou an, men pa pou zuzu m non, pou zuzu nou an nou bat bravo paske li t al sipòte mesye dam yo. An nou kite videyo a la, n ap rewè byento nan yon lòt ti videyo. Dja nou konnen m renmen nou anpil. Bizou, bye!